Mes chers compatriotes, frè m ak sè m yo, malgré un quotidien que j'aurais voulu sous mon administration moins rude, Noël 2012 est là, et l'esprit de Noël aussi. Malgré tout, malgré des temps moroses, Noël reste chez nous une tradition bien vivante, présente dans le cœur de chacun d'entre nous, vectrice de partage, d'amour, d'écoute, de pardon. Temps de réflexion, Noël nous invite à ces remises en question, en toute humilité. Temps de souhaits et temps de vœux, Noël suscite aussi l'espoir. C'est justement dans cet esprit que j'ai voulu cette année voir chacune de nos maisons communales embellie et décorée. Cette symbolique doit signifier d'abord toute l'importance que revêtent à mes yeux les collectivités territoriales, base d'une bonne administration au service de toute la population. À leur population particulièrement, je voudrais exprimer mes vœux et leur faire justement promesse de lendemains meilleurs. Je m'y engage et je compte m'y dédier. Également à vous tous, chers concitoyens, à vous tous, amis d'Haïti, à vous tous qui avez choisi de fixer votre destin ici et auxquels mon administration a des comptes à rendre et des promesses à respecter, je souhaite un très joyeux Noël. Aux plus vulnérables surtout, a tout sila yo ke lavi ap malmennen, sa ki malad, ki kouche lopital yo, sa k ap soufri yo, sa ki pèdi lespwa yo, viktim siklòn yo, viktim kolera yo, ensekirite, lavi chè elatriye. A tout sila yo ki pa manje jan yo te vle a, pèmèt mwen di nou, tout respè mwen gen pou nou. Nou nan kè mwen, wi, nou nan kè prezidan an. A tout sila yo ki kontinye fè administrasyon mwen an konfyans, a tout sila yo ki te konte sou mwen, ki jiska jounen jodi a ap fè mwen konfyans pou lavi yo chanje, m ap swete yo jwaye Nowèl. A tout sila yo ki pa dakò avèk mwen, se dwa yo, k ap kritike ak tout kè yo, sa ede mwen. M ap pwofite di yo mèsi e m ap di yo jwaye Nowèl. Pèp ayisyen, fèt Nwèl la se pou nou tout. Nou tout k ap patisipe nan chanjman an chak jou pi plis. Men nou konnen mwen, chanjman an, jan mwen ta vle l la, l ap mande anpil lòt sakrifis. L ap mande lòt mare ren, l ap mande plis lòd, men l ap mande tou plis bon egzanp, lòt konpòtman, mwens kraze brize, mwens vyolans, mwens chirepit, mwens awogans, plis sèvis, mwens chèf, mwens gaspiyaj, plis sèvitè. Pa panse mwen p ap swiv. Je m louvri, mwen la. Mwen sou men m, m ap tande son lari a. Mwen koute konpliman, mwen tande kritik. Mwen pa pran nan manti. 2013 sa a, li klè. Mwen gen pou m pase men pi fon nan tout estrikti Leta pou m ka rive jwenn plis mwayen. Plis mwayen pou lajan sikile, pou travay rive, pou lajistis blayi, sekirite tabli, pwodiksyon nasyonal la vanse. Men sitou 2013 la, wè pa wè, fòk eleksyon fèt kanmenm. Bon jan eleksyon. Jodi a, eleksyon se pi gwo priyorite ke nou genyen. Mwen trè kontan anonse nou ke egzekitif la fèk siyen akò avèk palman an pou mete sou pye konsèy ki pou òganize eleksyon yo. Bagay sa a se yon bèl kado Nwèl de pouvwa yo, yo ofri peyi a. Mwen pwofite remèsye Relijyon pou Lapè ki te akonpaye nou nan demach sa a. Pa ban mwen bon jan, ban m bon jan rezilta. Rezilta pou ke peyi a vanse, pou ke chak grenn nan nou kapab, ane pwochèn, avèk gras Granmèt la, genyen plis toujou. Pou yo wè yon ti limyè, yon ti limyè klere pou yo nan ab de Nwèl la. Joyeux Noël à vous tous. Tout pitit peyi a k ap viv lòt bò dlo ak lòt bò fwontyè, Merry Christmas Feliz Navidad, kenbe fèm, pa lage. Sa ki kapab pa bliye, pa bliye ti jès Nwèl la, youn ak lòt, men nan men, jès a fèt bò lakay. Nwèl Ayiti se bèl Nwèl, se Nwèl nan kè, se Nwèl lespwa, se Nwèl verite, se Nwèl pataj youn ak lòt, se Nwèl tout bon vre. Joyeux Noël!